Donk, la bonne nouvelle pour ce matin, c'est que Josué Lexidor, e c'est que Josué Lexidor, e sa k rive, c'est que la bonne nouvelle, genyen e moun Pòtay Leyogàn ki kòmanse rale yon souf pa rapò avèk baz 5 segond ki kòmanse degringole. La nouvelle de ce matin, c'est que chofè ki konn fè Pòtoprens Miragwàn, Pòtoprens Aken, Pòtoprens Peti Toudede, Pòtoprens Ansavo, enben, pral gen posibilite nan jou k ap vin la yo, wout la pral relouvri paske lapolis nasyonal prèske fin gen kontwòl zòn nan. Mesye yo gen pwoblèm bal. Yo gen pwoblèm bal e gen sou ki rive nan yon nivo, se zam yo y ap vann. Mesye 5 segond yo, e yo pèdi anpil moun, gen ki oblije kouri al jwenn mesye Gran Ravin yo. Gang nan epapiye un peu partout, e y ale jwenn kèlk, aktyèlman la kapab gen 5 a 7 nèg ki rete nan baz la. Donk 5 a 7 nèg ki rete nan baz 5 segond. Lapolis jwèt pou ou. Donk degaje nou, al jere kesyon an avèk popilasyon an, paske gen yon bann moun ki anndan Vilaj de Dye, anndan Site de Letènèl, ki pa ka kite zòn nan, e ki te pè kite zòn nan, e yo pa vle kite zòn nan tou. Genyen ladan yo ki ta vle kite zòn nan, yo pa t ka kite zòn nan. Men mesye yo sove, anpil ladan yo sove al jwenn mesye Gran Ravin yo. Donk, fòk lapolis pran dispozisyon kil fo. Mesye Rameau Normil k ap fè yon travay serye plizoumwen e pa rapò avèk tranche, retranche mesye yo nan espas yo kote mesye yo vin rive nan sitiyasyon yo pa ka sòti. Non, pa gen dout sou kapasite Normil. Ok. E aktyèlman la, fòk nou di ke e mwen menm pèsonèlman, o depa m te kòmanse kritike mezi lan. Men aprè lè m vin konprann sou ki baz yo fè l, mwen menm, paske m t ap di bare, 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 ou ka bare pou yon nonb de tan, men fòk li gen yon tan pou fè operasyon. Donk mesye yo menm te plis ap jwe sou le tan. Mwen menm m te, m se yon nèg kòmsi kè m cho, m plis wè bagay yo kòmsi yon lòt nivo. Ou konn sekirite se estrateji. Ou konprann? Mwen menm sa m te wè, m te panse ke nèg yo ap bare, epi se operasyon. M te panse nèg yo t ap bare, epi operasyon. Bon, nèg yo. Bare a, li gon lòt bagay dèyè. Nèg yo gon lòt bagay yo fè, sa ke nèg yo bare, nèg yo bare mesye yo, yo vin pa ka jwenn menm manje pou yo manje, menm pou yo achte manje, yo pa ka fè tout moun konfyans. Se gen de fwa se moun pou yo fè konfyans lan, lapolis arete yo. Moun yo fè konfyans lan, lapolis arete yo. Donk kounye a la, nèg yo vin rive nan yon sitiyasyon, yo pa gen dlo pou yo bwè, yo pa gen manje pou yo manje, men popilasyon an vin soufri tou. Donk e sa k fè ke jodi a la, nan moman m ap pale avè w la la, baz 5 segond, m p ap di l disparèt, men li redui a 5 nèg. Non, minis jistis la ap travay. Ok, baz 5 segond redui a 5 nèg. Nan moman n ap pale avè w la la. Nèg yo degize yo an fanm, ok, e lenfòmasyon, nèg yo degize yo an fanm, yo sòti avèk ti bebe nan men, y al jwenn mesye yo. Ok, yo demoute zam yo, nèg yo demoute zam yo pak an pak, ok, yo abiye an fanm, y al jwenn mesye Gran Ravin yo. Donk, mesye Katriyèm Avni yo, enben kisa yo fè yo menm? Yo te pèdi yon sòlda dènyèman la, ki t ap goumen avèk nèg yo, e nèg Gran Ravin yo ki t ap desann sou Gran Ravin, e Gran Ravin t ap desann sou Katriyèm Avni. Enben, e Gwo Wozmon, Gwo Wozmon, misye k ap kontwole Gran Ravin, e k ap kontwole e Katriyèm Avni, enben misye repouse nèg yo avèk kèlke lòt sòlda ki sòti nan lòt zòn, Pòtay Leyogàn, ki sòti nan zòn Site Matisan, yo repouse mesye Gran Ravin yo, ki yo menm t ap desann sou Senkyèm Avni, t ap desann sou Katriyèm Avni. Aktyèlman la, wout la lib José Lexidor, moun kapab pase san pwoblèm. Lapolis nasyonal, par le biais de fòs dentèvansyon yo, udmo, CIMO, yo pran kontwòl tout espas zòn katriyèm, senkyèm avni, premye avni, an nou di Riyèl Alèt, tout zòn sa yo, yo lib, libre de passage. Nan moman n ap pale avè w la la, moun pa gen okenn pwoblèm pou pase, paske lapolis nasyonal gen kontwòl sitiyasyon an. M sonje lè premye minis lan t ap fè deklarasyon l yo, m te di, mwen menm, m swete, m swete ke deklarasyon an, pawòl yo, yo akonpanye de zaksyon. Ebyen, se sa k kòmanse ap fèt la. Ezayi, ou gen telefòn minis jistis la, fè yon ti efò pou wè si nou ka jwenn li. Wi, n ap pale avèk minis jistis la, mesye Lucmane Delille. Mesye Lucmane Delille. N ap fè efò pou nou jwenn li. N ap fè efò pou nou jwenn li. Wi. Sa se fwi travay li. Li te klè sou travay li. Wè li. Èske w konnen ke prezidan de la Repiblik la te an total dezakò avèk premye minis lan ki te fè konnen ke li pale ak mesye gang yo, l ap kontinye pale ak. E m rele l, an palan de sa, m rele l, m pa jwenn li non. Petèt ke m pa, poukò m poko gang? Ki li, kisa k li a? M pa gang. M rele premye minis lan, m pa jwenn li. Ah, ou rele premye minis lan. Telefòn nan sone, m pa jwenn li. Li pa dekwoche, m pa konnen. Ou rele li, ou pa jwenn li. Non, m rele premye minis lan. Wi, le premye minis ayisyen. Mwen rele l, Son Excellence. M te voye mande nimewo l sou yon gwoup, m pa t jwenn li, m te voye mande w, ou te ban mwen l. Son Excellence. Ou konnen ou gen rezon. Pou m te reponn mwen. Alò, ou gen rezon nan deba sa, men ou konnen ke, alò, ban m kite Esaïe pale. Mwen t ap pale avèk premye minis lan yè. Li di mwen, wi, nou pale. Nou pale, nou pale. A kiyès? A premye minis lan. Ah bon? Nou pale, wi, nou pale. M pale a premye minis lan, m pale a minis jistis la, m pale a direktè jeneral lapolis la. M pale avèk anpil moun. Mwen menm m ta renmen pale avèk minis jistis la maten. Nou, vwala, wi, nou ta renmen pale avèk l. E sitou sou liberasyon ansyen depite sa. Ah wi! Ansyen depite sa. Pa gouvènman Wi, non, non, non. Wè la, wè la, sou, m ap eseye rele komisè lan, yon moun ki gen nimewo komisè Kwadèboukè a, ou mèt voye l mwen sou WhatsApp, silvouplè. M te genyen li, m ta dwe genyen l la. Men mwen menm. A dwat la la. An sa ye, prezidan? Men gason jout la wi. Eh! Oh! Misye ap goumen pou fout jete prezidan wi gason. Oh! Premye minis la wi. Ayayay! E pa parèt ni li menm li li. Men fout gason sa a goch la. Ey, e pa fout e pa e pa ti gason non. Hey hey! Hey gason! Limyè jout la. Gason pa ti gason non gason. Premye minis la vle jete prezidan an. Gason gen 2 ji ji ji. Gason eh! Gason pa piti gason. Oh, oh, oh. Sa w di m la a, Ti Jan? Kòmkwa premye minis la vle jete prezidan an? Ayayay gason. Gad gwosè deklarasyon epi Ti Jan fè mesye. Gason sèvi. Gason sèvi gwo dyab wi gason. Ah, non. Fout sèvi gason. Olye di sa. Yap ton moun. Olye di sa. Eh! Melanje avèk gason Rony Colin. Ayayay! Rony Colin, kòman sa? Kòman sa? Kòman sa? Yo sèvi menm, yo sèvi menm dyab gason. Ayayay. Ah, m panse Rony Colin nan konplo a tou wi. Yo nan fout nan menm dyab. Colin nan menm dyab. Menm dyab. Ah. E sa fè, e sa fè yo antann, yo te, yo te, yo te antann yo la gon seri de. Gason sa li menm gen madanm li k ap fè ti bagay pou li gason. Gason tèt zo. Martine? Wi, se sa k kenbe l la toujou gason. E gason, gason, e fanm Matinik kenbe gason, gason. Ayayay. Men misye ap fout fè dezòd gason. Gason tèt zo ap fè dezòd. Ou te di fanm blanch gason. Ayayay. Li gon ti fanm blanch. Li gon ti fanm blanch k ap jwe. Wi, gason tèt zo. Gason tèt zo. L ap monte. L ap monte. Men l ap desann. L ap monte. Gason jout. Ayayay. Kòmsi, kòmsi. Gason ta vle jete gason wi, men fout. Ayayay. Martine ap kite sa fèt. Konplo nan mouda gason tèt zo. Pou di, pou di. M pa kwè premye minis la. Konplo nan mouda gason tèt zo gason. M pa kwè premye minis la fè bagay konsa vre. M pa kwè. Eh bon, e lide prezidan li ap aplike, m pa. Mouda li gason. Sa di Mouda li. E fout, e fout gason ki jan k ap pale la gason. Kòmsi e bèl ap pase e. Ayayay. L ap lolo prezidan pou l ka lalal. Mouda li. Bon. Konplo nan mouda gason tèt zo. Konplo nan mouda gason tèt zo. Kiyès ki nan konplo sa ankò, Ti Jan? Men, Ti Jan, kiyès ki nan konplo sa ankò? Gason tèt zo oblije kite ti fanm nan, wi, gason. Si l pa fout kite l, l ap fout mal, l ap fout rive l, gason. Grimèl la? Wi. Bon. Kòmsi, kòmsi. Si gason tèt zo pa fout kite ti fanm tèt, ti, ayayay! Woy! Mwen malè pou li. Premyè dam nan kaba. E ti fanm Martine k ap fè travay pou li a, gason maten pilote l anpil gason. Ayayay! Yo pa ka di sa, mwen. Ayayay! Gason tèt zo! Gason tèt zo konprann ba yo bon pou li nèt, gason. Men yo fout malè nan mouda l, gason. Yo fout fè konplo nan mouda l. Konplo. Gen konplo nan mouda l. Kiyès ki nan konplo ankò aprè premye minis lan? Gen konplo nan mouda l la, gason. Sa l ap di la? Louko pa la. Louko pa la, pa konnen. Ayayay! Anndan PHTK, gason. Ah, kòmsi. Gon bagay anndan PHTK. Gon zen ankò anndan PHTK? Zen, zen sou zen, gason, anndan PHTK, gason. Oh, ki zen li? Kòman, kiyès ankò? Kisa ankò? Se pa ka kenbe pouvwa non, gason. Kòmsi PHTK pèdi pouvwa? Pouvwa prèske fini. Pouvwa nan men yo, li prèske fini. Sa l ap di la? Sa l ap di la? Ou gen yon bagay ankò? Gason tèt zo ap ranfòse. Ah bon? L ap ranfòse, men fòk li kite dezòd. Epi fòk li fout chita fout rejwenn baz li gason. Ay, ay, woy. Li gen baz li? Ay. Kòmsi, non, lè w di. Fò rejwenn baz li gason. Li lage baz li. Pwoblèm ki gen nan PHTK a, ki bò l ye, Ti Jan? Gon gason, gon gason, li bay fon travay pou li gason. Gason an, gason an poko byen fè travay la. Gason. Leyogàn? Gason. Sou tèt mòn Leyogàn nan? Gason, gason, e de la jwa. E de la jwa? Gon travay li bay fè pou li, e gason an pa fè travay la byen gason. Leyogàn, gan, gan, gan. Bon. Kòm se ki ka ougan yo voye e de la jwa? Prezidan voye e de la jwa ka ougan pou li. Gon travay pou l fè gason, e gason e di pou fè l pou li. Oh. Ah, e, Avèk baz yo gason. Ah, e pa maji. E de la jwa. Avèk baz yo gason. E pa maji. E de la jwa konn chanson l pase mwen. Gason ed, gason, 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 gason ed. Avè l pou fè bagay yo gason. E vizite madanm nan. Gason ed, gason ed la jwa. Avè l pou fè bagay, avè l pou fè bagay gason. Avè l pou fè bagay. Atè a. Kòmsi ed la jwa e li pou jere baz yo pou jere Wi gason. Gason ed. Bon pòs. SNGRS ki emisyon l sa? Ed pa la ankò. Elik, Elik la wi. Elik la? Wi. Gason se, gason Ed. Soti nan ONM la. Se gason Ed ki pou jere ba yo pou gason. E li pou fè baz yo. Eh gason Rosemond Jean. Eh wi gason. Eh Rosemond Jean. Ki konplo? Ki konplo? Gon konplo nan PHTK. Non, non, Ou AVC TB Menadel gason, gason Menadel. Ou AVC te gen pwoblèm? Atansyon! Ou AVC te gen pwoblèm? Kòmsi yo ta dèyè Menadel la? Men PHTK. Anndan PHTK gason. Ah bon? Yo mande y ap fout presyon, se presyon sou prezidan gason. Sou gason, gason. Pou chanje gason. Gason Fritz Bernadel. Ah bon? Pèdi pouvwa gason. Ah bon? Ekoute, m t ap di a, medam, mesye, e Ayiti an koma. Pandan Ayiti an koma, kowonaviris lan li menm ap taye banda atravè lemond. Men, bon nouvèl ki tonbe, prezidan malgach la, pa konn si n ap tande sa, n t ap swiv sa, mesye. Le président de Madagascar, yon kote mwen m raple mwen, nou te gen yon komite, nou te gen yon delegasyon ki t ale e nan zòn sa. E delegasyon an t ale Madagascar. A mon grand étonnement, non peyi sa a refè sifas. Selon enfòmasyon k ap sikile, Prezidan Madagascar lan e ta fè konnen ke genyen yon plant medisinal ke nou menm nou zot Ayisyen nou konn itilize isi an Ayiti. E plant sa se yon plant selon prezidan Madagascar la ki ta ede a kovid 19 la. Selon les Malgaches, alò, enfòmasyon an, les Malgaches ont prétendu trouver un remède contre le coronavirus. Sa n ap di maten an la, li releye atravè tout anpil, anpil rezo sosyo. Ok, le président Andry Rajoelina a présenté le lundi 20 avril en grande pompe son remède contre le coronavirus. Remèd sa, une décoction et une tisane bio à base d'artemisia et d'autres plantes malgaches. Naturellement, plant ke mesye sa ap pale la, an Ayiti yo rele l armwaz. Armwaz. Plizyè moun k ap vann plizyè moun k ap vann fèy, fèy, enben, ou si w mande machann fèy la armwaz, l ap vann ou armwaz la. Kidonk, se menm plant sa a, mesye Andry Rajoelina prezante, men misye nan gwo lòbèy avèk mesye dam OMS yo. Paske, non, yo p ap kite misye pase. Se yon peyi d'Afrik. Pa bliye, Madagascar gen povrete. Gen de zòn kote nan Madagascar, mwen ak Michel Joseph, Sheila Louis, e Stéphane, e Stéphane Eveillard, e Lydie Alexandre, e te genyen yon lòt moun, Ismaël Valestin, hein, Louko Désir, e nou te nan Madagascar, e gen anpil plant ke nou gen an Ayiti, nou retwouve yo Madagascar. Ebyen, se sa k fè, prezidan malgach la li menm, misye vin avèk esè sa a. Èske se eseye yo eseye plant lan deja e sa mache? E selon prezidan Madagascar lan, e selon misye, enben, e sa ta mache deja pou li menm, pou plizyè moun anndan peyi a. Kidonk, nou pa voye moun al pran amwaz non. Fèy amwaz sou baz, nou pa voye moun al pran. Men lesansyèl, se ke mesye sa a, misye prezante, ok, yon plant a baz de tizàn ki bon pou kowonaviris, misye di li menm, enben, li fè, li fè eksplwa sa. Donk, kovid 19 la li menm, l ap fè chemen li. Genyen 3 ka, 3 desè sèlman. E yon sèl kou, mesye yo dekouvri gen 10 moun ki atenn kowonaviris. Mesye ayisyen yo, kidonk otorite ayisyèn yo, nan dènye tès yo fè yo, yo dekouvri gen 10 moun ayè ki genyen kowonaviris. Men n ap raple, le Premye minis Joseph Jouthe deklare sou les ondes de Vision 2000 ayè, gen divès moun ki atenn oubyen ki trape epidemi kowonaviris la, ki ap swaye tèt yo lakay yo. Ce qui est inacceptable. Ce qui est inacceptable dans certains pays comme la Chine. La Chine, ki lòt peyi ankò m te ka di? Bon, la Chine. M pran referans la Chine. Ou gen kowonaviris, Leta pran w an chaj. Itali, yo pran. Etazini Damerik. An Itali. Sa rive, sa rive, moun nan atenn kowonaviris, yo fè l al pran tretman lakay li. Sa fèt wi. Wi, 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 wi. Paske m genyen yon moun lakay mwen. Depi w pa grav, pa gen plas pou ou. Etazini Damerik, kote m te, m t ap viv Etazini Damerik, kote m konn ale Etazini Damerik, enben, moun nan gen kowonaviris, men li sou kontwòl. Wi. Li sou kontwòl. Donk sa vle di ke jodi a la èske moun sa yo premye minis lan fè konnen k ap pran swen lakay yo a, èske gen kontwòl sou moun sa yo? Èske moun sa yo pa lage dan lè pa lage dan dan lèzè, yo pa lage nan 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 dan lon nan tout peyi a, yo pa vire tounen, yo pa fè tout sa yo vle, èske yo respekte lè prensip dijyèn? Sa yo trè enpòtan medam mesye. Paske nou gon peyi pou n sove. Paske si otorite yo di y ap pran y ap pran responsabilite yo, m panse responsabilite a se la li ye pè Maten tanpri. Wi, men e premye minis la ka di w depi depi l okouran, se ke li konn sa k ap pase, paske m pa konn kòman l fè okouran. E bon, alò, gen bagay gouvèneman an pa t pa t kache. Pou byen yo, pou byen yo, paske si yo te kache, bon, yo, yo, yo di w yo pa t gen ase de bwa. Gen de bagay, gen de bagay yo pa t ka, yo pa t ka fè. Donk, bon, antouka, mwen m panse ke sa ede yo, sa ede yo, paske, ok, mentnan, sipozon chèf gouvènman oubyen minis la, bon, m pa konnen, yo di moun yo, y al chèche yo lakay yo. Èske yo gen kote pou yo mete yo? Vwala. Yo pa gen kote pou yo mete yo. E se sa k fè mwen di ke, alò, mwen konprann, e pa mwen di, mwen konprann ke Ayisyen k ap vini, paske m pa chèf, m pa mwen di, alò, Ayisyen k ap vini yo, ki vle vini yo, E donk otomatikman yo rive, donk y ap sou kont gouvèneman an, men fòk yo ba yo yon kote pwòp, yon kote ki egal a yo menm, pou yo desann, e si y ap mete yo an karantèn, se yon kote desan, se pa, se pa nenpòt ki kote, men mande, mande pou y al peye eksetera. Non, non, se, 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 nou pa ka fè sa, gouvènman konnen l pa ka fè sa. E gouvènman di l pa, e premye minis lan di l pa, li pa, e mezi sa yo yo toujou kenbe wi. Sa vle di e reve w ap reve la wi maten. M p ap reve. E. M ap di sa. W ap pale nan Ayiti l ta dwe ye an, jan l ta dwe ye an. Jan w pale se menm nou w ap reve a wi. Non, m p ap reve. Mwen di sa k legal la. Vwala. Ou wè lè w konn yon bagay legal, ou pa ka. Gen krent pou di l. Petèt premye minis lan ka genyen yon mekonesans de lwa peyi a. Ou konprann? Sou konstitisyon an, paske se pa yon moun ou konnen ki te nan politik. Pa gen okenn moun ou konnen k ap fè politik nan peyi a, ou konnen de non, ki k ap repete bagay konsa. Menm repete l. Antouka, premye minis lan. Li konnen l pa ka repete l. Premye minis lan di l p ap. Premye minis lan ka toujou di li, paske li gon li gon pwoblèm de konesans sou konstitisyon oubyen de fason pou akonpaye peyi a. De peyi a, de peyi a. Li plis ap t ap evolye nan òganizasyon entènasyonal, bagay. Men li repete l rapidman, prezidan an gen pou devwa, dayè se prezidan ki genyen responsablite dirèk avèk popilasyon an ki t al fè, m te kab di w, kanpay, se li yo vote. Donk, otomatikman pou l rele premye minis lan, pou l di, atansyon, atansyon. Non, men si prezidan, non, pa bliye. Premye minis lan te di w, lè l antre nan biwo prezidan, l soti avèk, li rantre avèk yon afè pa l. Non, pa, ah, non. Pa konn nan ki ka, men non, li pa di a ka. Li pa di a ka. Responsabilité du président. Vwala, se sa m ap di w. Non, men, men se sa k fè prezidan oblije. Non, men jiska prezan, le prezidan, li apiye kesyon sa, kesyon vyolasyon dwa moun yo, dwa ayisyen yo, prezidan li kosyone l la pou lenstan. Li kosyone l pou lenstan, paske li pa di anyen kont sa. Dayè, ou wè tout pawòl anpil ki te genyen sou dosye sa, Ayisyen k ap rele anmwe, premye minis lan di w li p ap retounen sou desizyon l. Menm mezi ki pran yo, se li menm k ap adopte. Donk sa vle di, prezidan an, e jiska dat, èske gen yon bagay ki fèt ki kontrè? Èske gen yon deklarasyon ki fèt ki kontrè? Èske gen yon mezi ki pran e ki kontrè a nòt lan? Non! Sa vle di, le prezidan, li mache nan linye premye minis lan. Lè premye minis lan di w li antre, pa gen anyen ki di w se lide pa l, paske anvan l te pran l, mwen prezime ke li te rantre nan biwo prezidan an, e li te rantre, depi li te rantre nan biwo prezidan an, li te rantre ak yon bagay nan tèt li. Donk, pwobableman, m te ka di, m p ap di pwobableman, sètènman, li sòti ak ide prezidan an. Donk, sa l di an, se ide prezidan an. Alò, sètènman, daprè ou menm, tout eka premye minis lan fè depi kòmanse pale a, prezidan an kosyone? Prezidan tout, men kisa, ok, kisa ki fèt pou pran a kontrepye sa yo? Ki desizyon ki pran pou ta afiche yon atitid kontrè? Non! Sa vle di le prezidan, tout sa premye minis lan di la, se politik. Pa bliye, le premye minis la ap aplike politik prezidan. Tout sa l ap fè la yo, se mezi prezidan. Donk sa vle di, nou pa ka detache premye minis lan de prezidan la. Non? Gen travay, premye, minis jistis la te anonse, m wè kòman sa fèt. Ebyen maten nou pral. Mwen menm m ta renmen konnen èske se travay li. Wi, menm lè l te an total dezakò avèk tout, menm jan avèk prezidan de la repiblik lan, ki te an total dezakò avèk premye minis lan, Joseph Jouthe. Kiyès ki te an dezakò avè l la? Le ministre de la justice, ki te an total dezakò avèk premye minis lan pa rapò a deklarasyon ke l te fè sou kesyon gang yo. Prezidan de la repiblik la li menm tou, Joseph Jovenel Moïse, ke m te pale avèk sèten manm de son kabinè, ki te di m ke prezidan an pa t kontan. E mesye yo te mete de men nan tèt kote pa rapò avèk deklarasyon premye minis la. Ok, ou se prezidan de la repiblik, w ap dirije yon peyi, ki sa k fèt? Kòman sa? Ki sa k fèt aprè? E nan sèl, e sèl Ayiti wi, yon premye minis ap fè yon deklarasyon konsa, li, nan, o landemen de deklarasyon sa, li rete an pòs wi. Sèlman peyi Dayiti. Li ap fin fè yon deklarasyon konsa, Ado, Izo, n ap pale pita tande. Fè kòm si m ta di, mezanmi, n ap pale pita. Wè, Louko, n ap pale, Louko, n ap pale pita. Sa se di anpil, sa se di. N ap pale pita. Tande? Konprann? Epi nan demen, li toujou premye minis. Kamaradri. E l ap fè, l ap fè, li nan tout radyo. Epi li, li, l ap, ou konprann? Sa vle di, sa pa anyen. Paske se Ayiti. E l te di l te mentni deklarasyon an. Bien sûr. Atravè lè medya, m sezi lè m tande misye di, lè premye minis lan di ke li mentni deklarasyon ke l fè a. E nou pral gen pou n fon ti pale, Ezayi, ban m yon segonn, nou pral gen pou n fon ti pale talè avèk ekonomis, ekonomis Etzer Emile. Non, m te se Etzer Emile la sou kesyon e goud lan k ap vrèman, k ap grenpe. E pa rapò. Se 2000, 2000, se 2, si ou gen 100 dola ameriken, ou gen 2000 dola ayisyen. 2000, ou gen 10 000 goud. Non, e 102 li ye, wi. Non, alò, non, moun k al pran kòb la. Ok, 10 000 goud, wè, 10 000. Men moun k ap achte a, w ap benyen 102 goud. 105. 105. Nou pral pale avèk Etzer Emile toutalè. Tout depan de moun ki genyen. Se yon mache lib. Tout moun fè afè jan yo vle. Men ou konnen sa k dwòl la, e pandan n ap pale nou sou kesyon goud la, mwen rive Venezuela, e m te vwayaje Venezuela avèk le président Michel Martelly, e akonpaye de certains ministres, le premier ministre d'alors, e Laurent Lamothe. Lè m rive Venezuela, nan papòt la, yo egzije m pou m chanje dola US la. Oh, poukisa w al jis, ki kote w t ale? Hein? Venezuela. Poukisa w al jis Venezuela? Al Repiblik Dominikèn pou wè. Wi, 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 bon, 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 la, la, toutan w Repiblik Dominikèn, wi, la, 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 depi sou fwontyè sa w fè? Ou pa gen dwa fonksyone avèk dola ameriken an. Ah, men vwala. Donk, e sa k fè ke lajan peyi sa yo, monchè, m p ap ba w manti. Menm sèten peyi an Afrik, mesye, nou pa ta konprann. Ou pa ka fonksyone avèk ewo, dola. Non, monchè. Gen kote byen presi. An Frans, mwen, bon, m rive an Frans, m manke mouri grangou avèk dola ameriken. M manke mouri grangou paske m pa gen ewo. M oblije al chanje dola ameriken an paske yo pa dakò m achte a dola ameriken an. Chèf, se nan tout peyi. Tout peyi. Men se sèl Ayiti. M pa konprann anyen non. Mesye, ti peyi, m ale nan ti peyi an Afrik. Yon seri de ti peyi an Afrik ke lajan nou an pi wo ke yo, wi. Konbyen fran n ap bezwen? Konbyen fran CFA, CFA ou bezwen pou ka fonksyone? Si w wè ki jan, nan ki pwoblèm mwen ye avèk ewo nan men m. Ewo, ou ka chaje ewo nan men m. Ou chaje dola ameriken nan men w, ou pa ka chaje dola, m chaje ewo nan men m, m pa ka fè anyen non. Men mesye, se grav. M panse fòk gen de dispozisyon ki pran pou kapab redrese laba, e paske peyi a e pa yon savann. Mesye otorite yo, degaje nou, òganize nou pou ke omwen nou kapab bay peyi a yon lòt imaj. Antouka, nou gen avèk nou la a ekonomis Etzer Emile, e ki li menm se yon ekonomis de renon, e ki pase de prezantasyon nan peyi a. Tout moun konnen e travay ke Etzer Emile ap fè nan peyi Dayiti, bay konferans pasi pala, pa sèlman an Ayiti, men atravè dyaspora ayisyèn nan tou, nan plizyè peyi. Enben, bonjou ekonomis Etzer Emile, byenveni nan emisyon Maten Deba. M ap salye w José, m ap salye Esaïe César, m ap salye zanmi m epi m ap tout, e se yon plezi Louko ki pa la nan studio, mwen konnen ki ap reprann li, m ap salye l de manyè patikilyè e tout oditè oditris de Maten Deba. Se yon plezi. Ok. Jodi an la, ekonomis Emile, nou gen, nou rive sa ke nou te krenn, nou te anonse isi a, men n pa t vle l rive. E nou rive nan bar 100 goud lan pou yon dola ameriken. E de, kisa sa di w antanke ekonomis, nan nivo ke peyi an li menm li rive la, goud lan k ap vrèman e pèdi tout valè l devan dola lan? Trè byen Josué, gen de bagay m ta renmen di ke souvan moun yo pa di lè y ap pale de kesyon dola goud. Premye bagay la se ke se pa sa ki prensipal pwoblèm nan. Sa a se yon ekspresyon de yon pwoblèm ki egziste. E kòmsi m ta di sa se fyèv lan. Egzakteman. Donk mwen gen yon pwoblèm, mwen gen yon ekonomi ki p ap mache, mwen gen yon anviwònman politik ki enstab, mwen gen yon estrikti de mache ki domine pa yon ti gwoup moun ladan ki pa gen konkirans ladan. Donk mwen gen yon pwoblèm. E pwoblèm sa a pa date jodi a. Donk 100 goud pou yon dola oubyen 102 goud jan l ye a, se yon konstwi ke l ye. E li sèlman reflete ekspresyon de yon ekonomi ki p ap mache. Mentnan, dezyèm fè ke mwen pral pale de li la ke souvan moun yo pa di, se ke se pa paske dola a men wotè ki fè ke l pwoblèm. Se paske li enstab ki fè l pwoblèm. Donk, le pwoblèm, se pa nan wotè to a, se dans l'instabilité du taux de change. Egzanp pafè, jodi a, w ap bezwen 110 yen japonè pou achte yon dola ameriken. M al Chili an 2 zan de sla, li te 660 peso pou yon dola ameriken. M soti Kolonbi, sa gen petèt 4 mwa, li te 3600 peso kolonbyen pou yon dola ameriken. Ebyen, èske peyi sa a yo pòv? Èske ekonomi yo p ap mache? Non. Men, an menm tan, to sa yo ke m sot ba w la yo, mwen gen 5 an, 6 an m ap gade l, li pa si diferan ke jan l ye jodi a. Donk, se stabilite a ke yo rive mentni e non pa nivo a. Wi, maten an la nou te fè yon ti rale de septanm 2011 a avril la nou ye la jodi an, e pou wè enstabilite an vrèman. Egzakteman, donk si mwen lè sa a te nenpòt 40, m pa gen chif la nan tèt mwen. Li te 40, wi, 40, li te 40. O debi. Donk se pou di ke se sa ki dram nan, paske nou pa rive kenbe li nan yon nivo pou ke, e se enstabilite a ki deranje moun k ap envesti, ki deranje moun k ap achte, ki deranje moun ki gen epay, ki deranje chak grenn moun nan sosyete a, ki kanmenm se de viktim de to chanj la. Mentnan, an menm tan, m ta renmen gen yon lòt presizyon ke m pote. Plizyè moun ekri m sou Twitter, di m ekonomis, poukisa pandan peyi lòk, lajan an te desann, epi jodi a l pa desann?